Tonton Bicha ki pa pran wòl granmoun li, li panse se gwo jènjan l ye. Li pale ak detwa ti mesye ki sou katye a, li mande yo pou yo pote yon bèl kòmè pou li. Annou gade kòman sa pral pase. Ou wè m poko menm met rad. A pa poko abiye monchè. Ah, pouki prese a, pa gen. Monchè Bicha, fò w fon jan wi, gade Bicha, m pote yon ti grenn la pou w, bon bagay patnè. Ah, e sa m te di n ap prete a? Ya, m konn madanm ou kijan l ye Bicha, fò w fon jan. Ah, i tou limen vre wi, wè wè. Oh, bon bagay. I tankou yon solèy. Bon, ou menm, ou sa gon chan nan bay moun konsa? Bicha, ou pa bezwen gen pwoblèm. Men bon zenzen nan piti, men bon zenzen nan. Ay, baby. Bicha, nou pa nan pale anpil, nou pa, ay prepare w pou nou annik ale, paske bagay ap mache. Mesye, nou twò prese. Men gade, cheri, m pral met presizyon sou aswè a wi, aprè klèb la. E sa w panse? 20 tan m gen granmoun. Mwen m gen 19. Mwen pa met granmoun sou ou. Yes. Gade, di bagay sèkèy. Bicha, m renmen sa wi, m renmen sa. Fè rapid kounye a pou n annik ale, paske li lè pou n annik ale la kounye a la. M pa prese. Nou an reta, Bicha. M pa prese. M pa prese. Se lontan m te pè madanm mwen, epi madanm mwen pa la. Li pa la. Gade, mesye, m tèlman bat madanm mwen yè swa, mesye. Kisa? Gade, tout machwè l anfle la kounye a. Gade, sa baton l ap mache. Ou tande, wè? Oh, oh. Kilès? Madanm mwen. Cheval alman an? Ah, m pa pè l, monchè. Bon, Bicha, ou konnen byen se pa bagay ou sipoze fè. Lafanm, ou konnen sa lafanm reprezante, kounye a pou ta al gen madanm ou, jan madanm ou renmen w pou ta ap leve men sou li. Non, fò, sa pa fè sans. Fò m te wonfle l. Fò m te wonfle l. Wè, wè, wè. Nan dòmi, li t ap dòmi. Ti sa li, si m gen sa nan men m, m p ap wonfle l. Mesye, lotrè jou, mesye, m ap pale a Bicha la, madanm Bicha yon nik rele Bicha, Bicha disparèt wi. Epi fè moun devan madanm li wi. Se ale kite nou la wi. M pa konsa ankò, m chanje. Wè depi lè ou nou fenk pote ti mennaj la pou mwen la, bon, I'm a new moi. Bicha, m pa nan pale anpil, al prepare w pou n annik ale. Paske depi madanm misye vin la, talè pwogram nan gate. Pwogram nan pral bèl aswè a, Bicha al prepare w. Ann ale. Bicha pa gen lè ankò. An nou prese konsa. Bon, m pa pè madanm mwen ankò, papa! Bon, m pa di w m wonfle yè swa. Nan dòmi? Non, monchè, m bay kou. Bicha toujou ap bay manti, manti, Bicha. M pa pè madanm mwen! Bicha! Wi, cheri. M pa konprann ou. Ou pa wè chache yo nan men m pou w vin pran yo? Ou wè sa m ap di w la? Nou ta di m sektè a danjere. Jwèt gate. Gade, m pa t wè si w te vini, cheri. Mesye yo ki vin bay blag avè m la, m pa wè sa, cheri. Ki mele m pou koze ti zanmi w ap vin di m la? Mwen pou antre yo tou. Bagay yo lou nan men w. Padon wi manman, m ap pran wi manman, pa ban m kou jodi a non. Ou fè tan wi pou rantre. Kounya se sèl sa w fè isi a, chita bay blag pale anpil. Wi cheri, m ap. Kounya w pa bezwen wè la, yo pot vyann ba ou pou sale. Non cheri, se pale m ap pale ak yo. Bonswa. Bon, nou pa gen kay! Nou pa gen kay, nou pa gen madanm! Vin deranje moun konsa! Vin mete moun nan madichon! Kounya Bicha, sa ou pa fè isi a? M pa konn bagay yo bezwen vòlò isi a wi. Ou renmen videyo w sot gade la? Enben, nou fè plizyè konsa wi, ke n ap lage de tanzantan pou ou. Si w ta vle Tonton Bicha toujou lage videyo pou ou, si w poko abòne sou chanèl la, w ap klike sou link sa la. W ap klike sou li, klèk, anpi sa w tande a la, l ap voye w sou chanèl Tonton Bicha, anpi w ap abòne. Mèsi.